fè diferans pou mwen ant pale de moun ak pale sou moun. Pale de moun se di sa ki vre, sa ki bon sou moun nan e pale sou moun se chèche tout sa k pa bon, kit li vre, kit li pa vre, pou w rakonte sou moun sa. Rèv pa m, rèv an mwen, se wè yon jou tout fanm y ap pale sou yo, fanm y ap kòche po do yo, rive fè yon sèl mouvman, yon sèl kolòn pou yo pale de tèt yo. E rèv mwen, se pou yo jwenn zòrèy ki pou koute yo, ki pou ede yo transfòme lavi yo, pou fè solèy lanmou, lapè, lajwa, lapwosperite blayi sou yo ak moun k ap viv bò kote yo. Mwen kontan ane sa a gen okazyon pou mwen swete tout fanm atravè lemond, spesyalman fanm nan peyi Dayiti, spesyalman ankò fanm nan depatman Sid e fanm Okay pli patikilyèman, yon bòn selebrasyon de la Journée Internationale de la Femme. Mwen gen anpil rèv, men rèv mwen gen ki pi gran se ke yo pa sèlman sonje pou yo selebre fanm sèlman nan yon grenn jou nan ane an. M ta swete ke rèv mwen an reyalize yon jou, ke tout moun reyalize, granmoun, timoun, gason spesyalman, reyalize ke fanm merite pou yo selebre yo tou lè jou. Paske fanm, tankou nou konnen li, nou reyalize l, se yon potomitan li ye nan kèlkeswa sa ke li ap patisipe, sa ke li antreprann, fanm se yon potomitan. Donk, se yon grenn jou nou genyen jodi an pou n selebre l, men m swete ke se tou lè jou, tout gason, tout pitit selebre fanm atravè lemond nan vi yo. Lòt rèv mwen ankò, se ke yon jou tout fanm rive reyalize tèt yo antan ke pèsòn dabò, men antan ke fanm. Paske être femme, se pa nenpòt ki, se être une personne spéciale, se être reine. Donk yon jou, m ta renmen ke tout fanm atravè lemond kapab reyalize tèt yo antan ke fanm. Rèv pa m pou tout fanm se jwenn mwayen pou yo viv nan yon sosyete ki respekte yo, nan yon sosyete ki ba yo valè, nan yon sosyete ki ba yo plas ke yo merite. Rèv pa m pou tout fanm se ke tout gason respekte yo, pou yo sispann fè vyolans sou yo, pou yo renmen yo, pou yo ba yo tout plas ke yo merite nan sosyete a. E rèv pa m pou tout fanm, se ke yo viv yon kote ki fè yo plezi, yon kote yo santi yo alèz e yon kote ki ba yo mwayen pou yo viv, pou yo eksteryorize yo, pou yo montre sa yo ka fè, pou yo gen valè nan je tout moun. Kòm nou konnen mwa mas se mwa fèt fanm, mwen rèv mwen pou tout fanm se ke yo dwe konnen yo gen itilite yo ki trè enpòtan, yo gen wòl yo, yo gen yon gran wòl yo jwe nan sosyete a, e ke fi a li pa oblije depann kòmsi ekonomikman sitou medam yo toujou renmen depann de gason, kòmsi dèfwa yo panse ke se gason ki ka fè tout bagay. Mwen vle, mwen swete pou tout fanm konnen ke menm jan gason an li gen yon kapasite de refleksyon, li gen yon kapasite pou l pwodui, pou l travay, fi a tou li menm li gen yon sèvo, donk li ka aprann, li ka travay, li ka pwodui tou. Ok, donk mwen vle medam met sa nan tèt yo pou yo sispann panse ke se gason ki pou fè tout bagay pou yo. Donk si ni fi ni gason nou ale lekòl, nou aprann, donk sa vle di ke fi a li ka pote, gason an li ka pote. Lè se nèg la ka pote tout bagay, lè sa fi an li menm, li vin oblije rete la pou yon seri de sò kòmsi ki ke l pa ta dwe sipòte akoz ke se nèg la k ap pwodui. Depi w santi ke gen de pwomès k ap fèt kòm vyolans, vyolans vèbal, nèg lan ap joure w, vyolans fizik, l ap frape w, donk ou sipoze pote plent paske sa ka rive pi lwen. E nou gen de egzanp ki trè tanjib, lè nou pran ka de Jimmy Mondésir, tan dòt fanm ankò ki sibi vyolans. Donk sa vle di se youn nan bagay nou, medam, nou pa dwe tolere vyolans, ke se vyolans nan bouch, ke se vyolans moun nan frape w, lè m di nan bouch, sa vle di moun nan ap di w de mo ki pa bon, Epi tou, medam, nou sipoze konnen ke nou ka pwodui, nou ka pote lajan, ekonomikman nou ka pwodui menm jan avèk yon gason. Nan okazyon 8 mas la, etan done ke mwen se youn nan moun ki travay anpil nan kesyon jan, VBG, e m gen yon kesyon ke m toujou poze, se kisa mond sa t ap ye san fanm? E kesyon sa a fè ke m vrèman vin genyen yon rèv ki vrèman patikilye pou tout medam nan mond lan, se wè ke medam yo genyen sa n rele libète dekspresyon. E tout kategori fanm nan mond lan, yo kapab lib pou yo genyen, pou yo di sa yo vle, chwazi sa yo vle, pa egzanp pwofesyon ke yo vle, mari ke yo vle, fanmi ke yo vle, donk pou yo kapab lib efektivman fè sa ke yo vle. E an dènye lye, se wè pandan ane sa a, mesye yo, yo konprann valè ajoute ke medam yo pote nan vi yo e ke nan mond sa a pou fè mond lan sa li ye a.